Salut tout moun, welcome back to another video. Donk, jodi a nou vini avèk yon nouvo tutoriel pou nou, kòman ou kapab retwouve tout foto ke ou te siprime nan galeri telefòn ou. Peu importe foto a te pran 2 mwa, ou di mwens konbyen mwa li te pran konsa. And kòman ou kapab retwouve tout foto sa yo byen fasil, trè senp e easy. Donk, si se premye fwa ou parèt sou channel la, n ap di w konsa, abòne, konsa ou p ap janm rate de videyo ke n ap poste. Donk, paske channel pa nou an li baze sou and dance, epi fè videyo movie, tutorial, et cetera. Donk, n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè aprè pou tutoriel la. Mèsi bokou. Ciao! Ok, nou retounen. Donk, nòmalman, aplikasyon sa ke n ap gade nan ekran telefòn nan la, sa ke m ap souke an, donk se avèk li ke ou kapab retwouve tout foto ke ou te siprime nan telefòn ou. Donk, li free sou Play Store, ou di mwens n ap kite link lan nan deskripsyon videyo a, konsa ou ka klike sou lyen an epi w ap telechaje aplikasyon byen fasil. Donk, nòmalman, san tade, n ap louvri aplikasyon pou nou montre w kòman li fonksyone. Donk, nou fè klik sou li. Sorry. Nou fè klik sou li la. Donk, kote nou prale, kote nou prale, n ap prale kote m ap fè ti boul sa kouri la, kote ki make Start Basic Photo Scan. Bon, se an anglè li ye, m oblije di l konsa. Start Basic Photo Scan. Donk, n ap klike sou li. Epi la, li mande pou nou kapab fè hello. And n ap fè hello, nou klike sou hello, and an anglè, but alo, m di l konsa, jis pou nou kapab konprann. M klike sou li. Ok, donk, kòm nou kapab wè la, li gon ti boul k ap kouri. Epi kote ki make recover a, li gon ti boul k ap kouri. Donk, se ti boul sa k ap mache, l ap load tout foto ki te siprime yo. Sa ka pran de anpil minit, anpil kapab twouve tout foto yo, men tout foto yo pral monte sou ekran telefòn nan la, nou pral wè tout foto ap monte grenn pa grenn, konsa mwen kapab di l, ou di mwens pil pa pil, bla bla bla, yon bagay konsa. Donk, n ap tann foto yo monte. Donk, kòm nou kapab wè la, foto yo ap afiche la. Sa se de foto ke mwen te siprime sou galeri telefòn mwen la ke n ap gade la. Donk, menm si nou wè foto parèt flou, donk gen bagay ki vrèman pèsonèl nan galeri telefòn nan. Donk, sa se foto yo ki ap parèt la. Donk, mèsi bokou. Donk, si se premye fwa ou vini sou chanèl la, ou di mwen si ke videyo a enterese w, n ap mande w pou w kapab abòne sou chanèl la, konsa w ap ankouraje nou pou nou kapab fè de rechèch pou nou vini avèk de tutoriel pou nou. Mèsi bokou a tout moun ki te pran yon ti tan pou kapab gade videyo a. But videyo a pa twò long, sa p ap deranje, li p ap gentan brile anpil megabyte nou, di mwens lòt bagay, ou di mwens pran tan nou, yon bagay konsa. Donk, mèsi bokou, n a wè pou yon pwochèn videyo. Ciao!